Lendi 20 janvye 2025 lan, Donald Trump pral prete sèman kòm 47èm prezidan Lèzetazini. Anpil Ayisyen menm jan avè m te pral konstate anpil tèt teknolojik de bilyonè nan envestiti sitwayen sa ki se Donald Trump. Pami yo, nou te pral wè Mark, nou te pral wè Jeff Bezos, nou te pral wè Elon Musk avèk yon pakèt lòt. Men selon ou menm, kisa mesye sa yo vin fè la? Poukisa yo nan envestiti la? Nan videyo sa a kite m esplike w. Pou m rakonte w byen istwa sa, fò m vini avèk yon konsèp petèt se premyè fwa ou kapab rive tande l, ki se teknofeyodalizm. Teknofeyodalizm lan se yon ide ki jwenn nesans li gras a ekonomis fransè sa ki se Cédric Durand. Misye te pral vini avèk konsèp sa, kote li pral defini l kòm yon dominasyon mega platfòm yo pou yo rive kontwole mond lan. Durand pral agimante pou l di gen yon nouvèl men envizib nan algorit k ap konvèti antrepriz tankou Google, Meta, Facebook nan yon espas aspiratè dijital de richès kote jigan fòs teknolojik yo ak enpwodiktif yo pral domine sosyete a e ekonomi mondyal la kote leta peyi yo pral pèdi fòs men k ap dirije pa gran jigan ekonomik, teknolojik sa yo, pa egzanp Meta, Facebook, etc. E se youn nan batay ki gen la antre Lèzetazini avèk peyi Lachin pou yo wè kiyès k ap kontwole mond lan de fason teknolojik pou yo kapab rive domine l. Pou nou ale pi lwen, nou pral pran sitwayen sa ki se Yanis Varoufakis, ki se yon ansyen minis finans nan peyi Lagrès, kote li te pral ekri yon liv ki rele Teknofeyodalizm, kote li pral di se sa ki rive detwi, elimine kapitalis la. Kòm nou pale de kapitalis, nou ka fè yon ti pale de sa. E sitwayen sa a, ki se Yanis, li pral vini pou l di nou, kapitalis lan li menm li fokis sou kapital. Nan feyodalis lan, pouvwa viv avèk sa w travay la. Pa egzanp, si n ap sonje nan tan feyodal, kote se tè moun sa yo te konn bay pou yo travay, epi ou menm ou ale, ou travay tè sa a, ou remèt yo lajan chak mwa eksetera, ebyen yo viv sou ou. Se pa pou san rezon, nou pral wè nan dènye jou yo la, Lèzetazini pral vini avèk kesyon TikTok kote yo pral eseye bare TikTok. Nou pral wè yo fè sa 19 janvye 2025 lan, kote yo bay TikTok yon jou epi l tounen. Yo montre w ke se Donald Trump ki vini avèk TikTok ankò. Men se menm koken yo, se menm bagay yo y ap fè, yo montre pou TikTok pa elimine platfòm sa a laba a pou jis vann li ba yo paske se avè l yo pral rive domine ameriken yo paske yo kontwole avèk TikTok la moun yo plis fokis deyò a ebyen y ap vann li ba yon ameriken kiyès l ap ye se youn nan big tech sa a. Jodi a si nou ap pran rezo sosyal yo nou kapab wè se menm sistèm feyodalis la kote ki gen yon yerachi kote mwen menm avè w nou bay tout done pèsonèl nou tout done fanmi nou, kote nou atravè lokalizasyon nou ba yo sou Google, nou ba yo sou yon pakèt bagay, done bank nou, tout nan men mesye dam sa yo. Ebyen demen si Dye ve nan 10, 20 tan ankò, se yo menm ki pral kontwole yo. Gran peyi yo, pou yon moun okipe kèk pòs politik, se atravè tout sa yo, paske tout done yo nan men. Se sa k fè m ap di w menm ki ayisyen, veye kontni w ap pataje, veye ti foto yo, paske demen si Dye ve, yo pral kreye yon pakèt bagay. Jodi a n ap wè rezo sosyal yo, kòm yon tè yo ba w travay, si w fè yon bagay yo sanksyone w, yo mete w akote, yo vini avèk sa ki rele monetizasyon ki pou pèmèt anpil nan nou joure, kreye 50 enmi, lè w fin kreye 50 enmi, yo ba w yon dola. E yo menm nan 50 enmi sa w kreye yo ba w dola a, yo menm yo fè nenpòt 1000 a 2000 dola sou li, nan lòt antrepriz yo pran pou yo fè pwopagann pou li, sa vle di ou menm w ap fè sèvis moun sa yo mache, men se yo menm k ap genyen. Ebyen, lè yo fin ba w dola sa avèk 50 enmi sa w te kreye a, ou pa menm gen tan pou w jwi dola paske enmi sa yo ap manje w. Ebyen, se konsa jodi a, sistèm sa li menm li fonksyone, sa nou rele teknofeyodalism. Se konsa big tech sa pran mond lan pou yo kontwole l apati de enfòmasyon, de done nou yo, yo gen, yo trete yo apati de algoritm yo. Se sa k fè, pati dwat la nan mond lan kapitalis lan, ebyen, l ap chèche dirije sa yo. Se sa k fè nou te wè tout mesye sa yo rantre anba Donald Trump la, paske nou konnen se yon gran kapitalis li ye, e atravè tout done w yo, jodi a, yo kapab rive fè w sa yo vle, depòte w, mete w nan prizon pou sa ou te di, eksetera. Paske tout done yo nan men w, e lè yo atake w, lè yo rive pran yo, ou p ap gen pesonn ki pou defann ou vrèman pou w kapab genyen moun sa yo, paske yo gen lajan, yo gen pouvwa. Mwen swete avèk ti videyo sa a, ou konprann sa k rele. teknofeodalis la, ou konprann poukisa mesye sa yo, yo tout te nan envestiti prezidan sa ki se Donald Trump, ki se 47èm prezidan Lèzetazini. Se te zanmi pa w, Ansel Washington.